Lapolis terase. Vwala, nou sou otowout de Dèlma, nou ap konstate, wap. Ti machann, ti machann, ti machann, se pa konsa peyi a te ye. Sak pase? Nou wè nou apèn ap demare, lapolis bay anpil gaz wi, wòch lanmò, sak pase? Gang yo, gang yo, gang Itimo yo, e yo pou di gang sa yo, kidnapè yo, yo menm, e yo pou di, pa gen anyen, gang yo, paske yo gen pwoblèm, batay sa ap ba yo pwoblèm. Jodi a kidnapin nan n ap fini avè l. Lè n chavire sistèm sa, l ap pwoblèm pou nèg gang ki nan lapolis la. Nou pa pale de frè polisye yo non, n ap pale de gang yo. Gang kidnapè k ap mache fè kidnapin sou Dèlma. E yo ki pwoblèm. E lè n sot nan lari l deranje yo. Men n ap goumen cheri. Jan l ye n ap goumen. Ki prensipal revandikasyon nou jounen jodi a la menm? Alix Didier Fils-Aimé dwe ale. Yon gouvènman visye fè nou premye minis yon prezidan. Yon Bwayil tankou Alix, mwen konpetan pa kab dirije yon peyi. Yon nèg sòt tankou Bwayil pa kab dirije yon peyi. Ou pa wè peyi a an fondre? Ou pa wè jodi a? Ou pa wè yon pèp ki desann valè l pou yon ti sak diri? Fayas, ou wè sa k ap pase tout kote? Yo desann valè peyi a. Men nou menm, nou p ap trayi je n te di n sot anndan geto a. N ap goumen jiska la viktwa final. E ladan l nou kanpe. Monchè, n pa bezwen konn ki sektè, depi se pèp la ki adere ladan l, nou menm nou tout ladan l, depi se pou batay pèp la, batay byennèt la nou ladan l. Lapolis bay gaz, nou konte fè bak oubyen n ap avanse? N ap avanse pi rèd cheri. Avanse n ap avanse. Pa gen fè bak. Pa gen okenn fè bak. N ap avanse klè. E ladan l nou pa wè, nou pa kouri, yo bay gaz, nou tounen ba yo. A wè, pa gen okenn bak nou ka fè. Gade pou wè depi n atè a nou menm dwe yon lòt bagay sa fè. Ki direksyon n ap pran la menm? Ki direksyon n ap pran la? Kote nèg yo mennen m la m prale. Se sa nou fè. Vwala. E jan nou ap konstate la la, zanmi entènot, se konsa sitiyasyon an li menm prezante la. E sou kote Vwala, bagay yo ki konplike nan moman n ap pale a la, zanmi entènot, sou Dèlma. Vwala, nou oblije mete nou. Okenn peyi leta pa konn, grenèg pa konn gen kontwòl leta. Jounen jodi a la nou asepte bay leta bay grenèg. Jounen jodi a men nan kawo grenèg yo mete nou. Se sa fè nou menm, nou di pèp ayisyen an, apati de jodi a se dezobeyisans sivil. E dezobeyisans sivil sa pral debouche sou sa yo rele yon koupe tèt boule kay. Se sa fè nou menm nou rete djougan, nou menm Chimen Delwès Ayiti, nou rete djougan, nou di pèp la, dezobeyisans sivil jiskaske Didier Fils-Aimé kite tèt peyi a pou nou gen yon gouvènman bisefal. Sinon, li fin vann peyi a kounye a la li pral likide nou, li pral touye nou. Jounen jodi a gad sa k ap pase stad. Nèg yo mete m deyò depi dimanch. M pa wè yon grenn polisye. Jounen jodi a la n ap di pou salè moun yo moute, pou yo bay sekirite gade, gade tout polisye nou gen jounen jodi a tout moun ap pran gaz. Nou menm nou di pèp la mobilize pou n kapab fè yon revolisyon pou n retire konze sa yo paske grenèg pa konn leta. Travayè! Travayè o! Travayè o! Travayè o!